e pa kòmsi deranje m vle deranje w, men se yon bagay m jis vle fè w konnen. Paske si pa gen kliyan, p ap gen pwofesyonèl la menn. Yo patwon. Ou pa kab joure yon kliyan, li di w pitit li malad, men w ap joure l menn. Wè si m pa t konn moun anvan lajan menn, kòb mwen pa ta ka fè 2 mwa nan men misye menn. Ok, li di w li gen pitit malad, pa vre? Ou pa gen pitit? Mwen menm m pa gen ni fanm patwon. M konprann. Yo, mwen m pa gen fanm. Monchè, nou anraje. Bon, kòmsi paske w pwofesyonèl ki fè w pa konn. E pa paske m pwofesyonèl menn. Moun nan pran travay lan, li santi travay lan bon epi tou l pa vle peye l. Poukisa? Èske w santi l bon? Ou ta nan pozisyon m, ou t ap aksepte l? Èske w t ap aksepte l? E m sonje premye, lè n t ap ouvri antre nou, se ou menm ki te travay pou nou. E depi lè w ap travay pou nou. Jodi a la antre nou miltisèvis se yon, kòmsi se yon gwo gwo biznis li ye. E lòt bò a m sot la. Wè, m rive lòt bò a, malgre m pa wè direktè a, m resevwa plis pase 10 kliyan. Men èske w panse jan w ap joure kliyan yo la, ou ka fè biznis avè yo? Depan lajan m pa ba, m pa konn moun non apa, eseye apa. Monchè, yon nèg ki agresif tankou w, yon nèg pa ka pa gen nan ekip li. Yo, ban m pran nimewo. Sa ap joure kliyan menn, kòman sa w joure yon kliyan? Monchè, ki nimewo m gen? M gen nimewo Spider? Wi, non, bon, ou ka, oh! Spider patnè w vrèman. Spider ki te mennen w nan. Spider. Enben bon, se klan monchè. Monchè, ban m nimewo a. Yo. Oh, misye la. Ah, merde, ou konnen m son tizè m ye. M son tizè m ye. M gen anpil bagay mwen regle la tou. Ou te rele m nan telefòn, e pou sa w te rele m nan? Se rele m nan telefòn, di m li bezwen m. Epi, bon, si m pa t pase la. Monchè, ou konnen tèlman gen bagay pou n pale, volè. Sa fè m rele w la, men ou konnen ti match la tou. E ti match la, m ap gad ti match la la, epi m di, lè m fin gad match la, m al tcheke w wi. Ki ekip sa? Ah, bon, ou pa wè. E m sot kwaze a patnè w la la. Ki nèg? E patnè ki te travay pou nou an wi. S, S. Oh, S Design. M jwenn nèg sa k ap joure a yon kliyan. E pa anbyans machann bon, m pa ka di, ou konnen lontan ki pa machann pwason. Se tèlman ap joure ak kliyan, men misye joure l, m oblije kanpe, m kanpe m tann misye. E m di misye talè, a yon kliyan w ap pale konsa, misye di wi, ou pa ou menm ou gen gwo vès, ou gen gwo biznis, m di bon ok, si w bezwen gwo biznis, kliyan kou fò w genyen l. Men jan w ap joure a, ou pap janm gen biznis. M di sa se, misye nèg pa m li ye, se yon nèg devan la haine madanm, li tchak wi bòdè. Non, misye fòkè vre. Li ka fann ou an de wi, tankou lamè wouj wi. Misye fòkè. E poukisa w rele m la? Bon, monchè, sa la, ay tout bagay yo bon pou regle la menn. Monchè, mwen rele w la pou yon rezon byen detèmine bòdè pa m. Sa k vin pase, e m yon ti jan pa gen kontwòl antre nou. Antre nou? E jan bagay ap mache a, m twouve bagay yo pa nòmal. E ou konnen mwen menm, m te deja montre tout nèg pozisyon m. E donk, e se Jason ki rale zòrèy mwen, ki fè m gon ti pye. Yon ti pwent pye, m pap ba w manti. Yon ti pwent pye antre, anndan antre nou. Donk, jounen jodi a la, bi m bezwen pale avè w la, se ke m bezwen konnen, kòm ou plis pwofon nan bagay yo, sa k ap pase, kòman bagay yo ye. Esplike m enpe, Mistè Val. Ann pale, bwòdè pa m. Monchè, monchè, antre nou, bon, se lòt bò a m sot la. M sot nan mizik sa vrèman, premye bagay ki ret nan lespri m, premye bagay ki ret nan lespri m, direktè a pa la. M mande sekretè a pou li, jan m wè l ap reponn mwen kòmsi gen yon konplo. Ou sonje kòmsi jan sekretè a te toujou prè kòmsi lè Jason fè yon dezòd pa la, lè w rele l nan telefòn li toujou di w a Jason pa la, l pa la. M mande sekretè a kot direktè a? Li di m bon li te la wi, gen yon moun ki rele l, l al regle yon bagay, l ap vin kounya. Ou konprann kòmsi ou gentan fin gen tout notoryete sa a nan yon kominote, epi kliyan ap vini bezwen sèvis li pa ka jwenn li, lè sa a kote l pral? Li pral chache sèvis yon lòt kote. Monchè, antre nou va mal. E m di w sèt fwa si gen yon konplo k ap jere kòmsi sekretè la sanble gen yon bagay l ap jere. avèk nouvo direktè a. M te gen rezon m. M te sispèk bagay konsa t ap prale. M te gen rezon m. N ap konprann sa kounye a. Podyab Jason li menm, bon, malè rive l. Chè, ou konn kilè w ap wè pa bon te bon? Se lè l pa la. Mwen menm, m te konsyan ke Jason t ap mal jere. Men kounye a, m vin wè pwoblèm nan pa t pwoblèm Jason. 4 fwa pi mal. Li pa t pwoblèm Jason. Ou konn ki pwoblèm ke l te ye? Lè nou nome Jason direktè, m te pwomèt li n ap toujou ret bò kote l. M santi nou te ba l twòp lèse ale. E pa, bon, oke, misye pa bon vre non, men kòmsi si n te toujou kenbe l la bò kote l, gen bagay li t ap fè, li t ap krent nou pou l ta fè nou. Men se menm bagay yo. Kòmsi direktè nou gen la a, se pa yon nèg ki te konn bwè alkòl non. Gon nèg ki di m li kwaze direktè a nan yon ba avèk lòt direktè parèy li a, paske mwen m konsidere, jan moun nan di m, m konsidere tou lè 2 nèg kòm direktè. Tout pale w ap pale a, mwen m poko janm mande w ki direktè sa yo ye. Mikelo. Mikelo a ye. Yep. Mikelo avèk Ti Bòs se yo menm kounye a k ap kraze biznis la. Mikelo, Ti Bòs. Yep. Alo? Alo? Bonswa. Vwa sa sanble yon vwa ke m pa tande twò lontan non. Si ke m ta vle devine, li ta vwa ke m te tande avan yè nan zòrèy mwen. Demwazèl ke m te kwaze. Oh, kòman w gentan fè wè e mwen menm? Non, non. Se jis sa, sa monte nan tèt mwen epitou m di. Bon, si m pa t janm rele w? Ok, dakò. Aprè sa, w anfòm? Ya, m anfòm, wi. E sa se nimewo w? M kapab gade li? Menm jan m te di w lan, pa deranje m. Non. Jan ke m te pwomèt ou an, m p ap anniye w. Dakò. Hey, jèn fanm. Wi, n ap pale. Bye. M ap pale avè w wi, dekwoche telefòn ou an. Ban m di w yon pawòl. Telefòn sa inivèsite w li ye? Ou bèl wi, man. Kisa? M pa ka di w bèl. M bèl. Ou toujou ap fache. M toujou, m konnen m toujou bèl paske m redi pou sa. E nou menm ki p ap redi. E la nou toujou, nou toujou, nou, lè n ap soti nan lari a, nou toujou, nou toujou pran pòz e nou menm ki pi ba. Mwen m ap redi. Nòmalman, m ap redi pou m fè nou, m ap redi pou m fè nou bèl. Mwen m pa t ap janm rele sou kò m mwen menm. Bon sa w gen la? Annie sa w gen la? Nou tout jounen nou nan telefòn, tout jounen. Ou pa janm regle anyen, menm kabann ou leve ou pa ranje l non. Ou vin kanpe nan telefòn. Kounya moun sa menm li menm li pa gen anyen pou l fè. Ou pale twòp wi. Nou toujou wè moun pale anpil. Nou toujou wè moun pale anpil paske lè y ap pale nou pou byen nou e lè nou frape tèt zòtèy nou deyò na konnen. Na wè moun e pa pou mal moun nan t ap pale nou. Ou t ap kontan n frape a? M pa t ap janm kontan e pitit mwen nou ye, m pa t ap janm kontan men si lè yo pale nou nou pa tande n ap toujou e lè sa n ap di si m te konnen, si m te konnen toujou dèyè. Mwen m bezwen w wi. E poutèt sa w t ap di m bèl la, e lè w te bezwen rive. E pa vre. Ou te ka di m ou bezwen. M ka di w bèl. Yeah, m wè sa. Ann antre non. M antre anndan? Poukisa m pa antre anndan? Si w bezwen di m yon bagay ou ka di m li la. Ann ale non. Poukisa w pa obeyi? Pou m obeyi nou menm nou konn tande moun? Men mache non, devan m dèyè w. Ale non. W ap ri, ou gon pawòl pou di vre? Epi w tande yo gon pawòl pou yo di w konsa, m ap swiv nou. Ann ale. Ale non, ann ale, ann ale, ann ale. Vin al di m sa w ap di m nan vit. Mache vit, mache vit, paske mwen m gen pen sou planch. M chaje bagay pou m regle. Avanse lòt bò, avanse, avanse lòt bò. Avanse, avanse. Paske w pa ka pi lonje. Pale, pale, pale vit. Poukisa w ap pale konsa? Pale vit. M ap tande w wi. Ou mete m sou presyon. M pa renmen. Mwen renmen w twòp. M mete w sou presyon. W ap pale yon pawòl m ap tande w. M kite afè m t ap fè pou m regle m vin tande w kounye a w ap di m konsa o wi m mete w sou presyon. Pale. M ap tande w. Depi avanyè m te bezwen pou m te di w sa. M te toujou anndan kay la wi. M pa t janm la e nou t toujou nan lari. Pale, m ap tande w. Men manmi, nou nan lari, lè n vini, jan, bon, depi m vin la m toujou jwenn ou fache gade. Epi m wè desann vokal ou pa di moun ki pa ka ouvri bouch ou pou w pale. W ap nnnnnn. Sa l ye la? Sa l ye la? E pa avè m w ap pale? Manmi, ou konnen e konsa m ye, ou pa konnen e konsa m ye? Ouvri bouch ou, pale pi fò paske m pa tande w. Pale pi fò. M ap tande w kounye a, m mete m nan pozisyon pou m tande sa w ap di. Ay, m pa konn sa w ap di. W ap woule m, w ap vire m, w ap tounen, m pa konn sa w ap di. Pale. Ebyen dakò nan, m swete sa. M swete w pap fè pa nan pye. Ou pa gen anyen pou w swete. E pale w ap pale, m ap tande w pale. Ou pa gen dwa pou w swete. Kisa w swete a? Pale. Ok man. Sa m te gen pou m di w la. M te gen yon jenòm ki t ap koze ansanm avè m. Sa gen kèk jou. M ap tande w. M di l wi ke m renmen ansanm avè l. Kisa? Ou di l wi ou renmen avè l? Ki, m pa tande, m pa tande, retounen di sa w di a pou m mete l anndan tou zòrèy mwen pou m tande sa w di a mwen menm. Paske mwen menm m pa menm, sa w di m nan? Kisa? Kisa w di a? M di l wi ke m renmen ansanm avè l. Ou di l wi ou renmen avè l? Talè, ou gentan nan nonm la? Manmi m pa di w Talè, ou nan nonm. Talè lòt la pral vin la, l ap vin di m li nan nonm tou. Mwen menm lè m te di manman m te nan nonm, e deyò wi l te mete m. Bon menm di m pa t menm ka di l sa paske tan lontan avèk tan kounye. E sa fè tout jounen nou nan, e sa fè tout jounen nou nan lari, n ap mache nan tout lari a. E kounye a, kounye a tout moun nan lari a konnen nou fin gen nonm kounye a mwen menm an dènye m ap vin konnen. Kounye w ap vin di m ou gen nonm. Sa k di w sa manmi? Kote w pral avè l? Kote w ap mennen nonm ou an? La w ap mennen l? E pa nan vye bout kay mwen an. Mwen menm tande, tande, m pa menm si m pa mennen l la, kote m ap mennen l? Pou tansyon m pa monte m ke m sot deyò m al rale yon vye lè. Jezi papa madanm. Bon sa m pral fè pou li la? Sa m pral di l? E fòk li fini, li pa ka pa vini. Waw, salut beauté. Bonsoir. Silvouplè, èske ou ka akòde m 2 minit nan tan w? 2 sèlman? 2 minit. Ok, pa gen pwoblèm. E èske ou toujou jwenn yon moun ki di w ou se yon bèl kreyati? M jwenn sa souvan. Waw! M panse se te premye moun ki t ap di sa. E so m t ap fè yon gwo erè wi si m pa t ap ba w non m. Non pa m se Spiderman. Non pa m se Rose. Oh, anchante Rose. Waw, ou vrèman bèl. Mèsi. Men, m twouve w, ou genlè ou fèt sot nan syèl ou desann sou latè. Ou se yon zanj. Humm sa pap deranje w si w ta prete m nimewo w pou n te ka fè ti pale, ti dyaloge omwen. M pa kapab. M souvan fè liy sa, donk m pa janm wè yon kreyatif nan tan. M pa moun isi a non, se paske m gen yon zanmi m ki rete tou pre a, m te pase wè l. M gen yon moun mwen ki rete bò isi a tou. Non sa, non pa l se Jason. Ok. Se kote m prale la, m pral wè l. Men, silvouplè. M pral ban m ba ou l. Mèsi. Waw, mèsi bokou. Mèsi aswè a. Jodi a m ap antre avè w. Antre? Antre ki bò? Ou genlè pa wè, ou genlè ou bliye lakou sa, ou bliye kiyès k anndan l? Enben m p ap janm antre la. W ap antre? Jan manmi a la, kote w pral pase w antre vit sa? Konnen w pa konn bagay fi sa fè avan yè la. Pa panse sa w sot fè a w ka rantre nan lakou moun yo jan w konprann nan non. M pa ka antre nan lakou a men m panse gen kote m pa di bagay sa. Oh, ti bat kò. Anyway, li te bon. Kite sa cheri, kite sa, kite sa. M konn fò w ta di sa, fò w ta reponn. Se malere ke m oblije ale paske fòk ou antre ou deyò lontan. E m pa vle rele w nan telefòn pou l di w ke l bezwen kle ankò. Bon, erezman e devan la w ye, l pa ka mande w kle a. Bon, de fèt m pa t gentan fè sa tou. Se vre, m ale non. Dakò. Mèsi. Dakò. Rose, ou kwè w alèz avè m tout bon? Poukisa w di sa? M just poze yon kesyon, èske w alèz avè m tout bon? Ou gon bagay ou vle di? Wi, m. Mwen m te ka poze w kesyon tou. M te ka reponn ou tou. M t ap di wi m alèz avè w tout bon. Di m sa w di m nan. Ou gen mennaj? Poukisa w poze m kesyon sa? M ka poze w kesyon? Sa, nan di m sa w ap di m nan. Pa pase sou kote. Men m mande w èske w gen mennaj? Di m sa w ap di m nan, apre sa m ap reponn ou. Ok. Gen yon moun ki di m konsa, ou gen mennaj. Avan tou, si w gon bagay w ap di m, pa nan di m gen yon moun ki di w. Dayè e sè nou ye, nou alèz. M pa kwè si yon moun di w yon bagay pou w ap di m gen yon moun ki di w. Pa gen sa cheri. M sonje fwa pase, m te mande w pou w te esplike m sa tou, ou pa t vle. M te di w konsa pou di m kiyès, ou pa t vle di m. M panse de menm pou mwen tou m ka fè menm jan an. Wi, gen yon moun ki di m ou gen mennaj. Gen yon moun ki di w m gen mennaj? Wi. Sa m ka reponn ou? Ou konn kisa pou di m trè byen. Fwa pase, jan m panse m wè w t ap monte w sou mwen an, m panse w t ap fè mye ke sa. M panse si w t ap fè yon bagay, ou t ap sèlman di m ou gen mennaj. Kounye a, m ta wè mwen menm ki antò, m te gen mennaj. Jan yo te di w la, m te gen mennaj, m pa t di w. Tale, tale, tale.